Bonjou tout moun, oditè, oditris, se Anbili, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a se lendi 17 avril 2023, mwen kontan avè nou. Nou kab remake m sou volan. M pral travay, so, sa byen fè m mal e byen tris osi. Jodi a nou wè se jij kasasyon oubyen jij nan kou penal oubyen jij, yon senp jij. Nou wè kounye a se Etazini avèk Kanada avèk Repiblik Dominikèn se yo k pran jij pou nou. Paske jan m konn souvan di a, se yon peyi ki pa gen moun ladan l ankò. Se yon peyi tout bon moun yo pa ladan l, oubyen pi bon moun yo, tout bon moun yo fin ale. Se yon pakèt rèstan moun, rejè moun, fatra moun, kokoratizasyon moun ki rete nan peyi a. E sa k fè rive nan nivo sa. Sa byen fè m mal. Jodi a se Etazini, Kanada avèk Repiblik Dominikèn ki konstitye kòm jij petèt n a jwenn ti kal jistis nan peyi nou. Se vrèman tris. E m wè pèp sa a rete, yo pa janm leve kanpe. Tout rete tankou yon bann baba, bann moun mouri, fout moun mouri ki pa leve. Yo rete ap gade. Tandike moun ki te vin, e sa k fè m, e sa k fè dèfwa m konn di, moun ap panse m di zafè, zafè a yo. Paske m pa la. M pa gen fanmi anba, m di zafè k gade yo. M pa gen frè, m pa gen sè, m pa gen manman, m pa gen pitit anba. M konn di zafè k gade yo. Fè sa nou vle malpwòpte peyi an nou an. Mwen m vle fè tout vi m pa met zago m anba. M pa bezwen anyen nan malpwòpte an nou anba. Paske nou twò salòp. Ayisyen twò salòp. On nèg ki vin pou l chanje yon peyi, nou fout touye l. Chak jou manifestasyon nan mouda l rèd, bwa mare, bwa kale nan dèyè Jovenel. Se Jovenel, se Jovenel, se Jovenel. Jodi a min nou fout asasine Jovenel. Kondisyon pèp la vin 4 fwa, 5 fwa, 10 fwa, 20 fwa, 30 fwa pi mal ke lè Jovenel te la. Jodi a n ap jwenn rezilta nan enbesilite. Tout moun nan Ayiti n ap peye, enbesil n ap peye kounye a. A dèfwa m pa kyè de nou. M pa kyè de moun, m pa kyè de nou paske se nou ki met Ayiti nan nivo l rive a. Nan vote malandren pou 1000 goud, pran 1000 goud al fè manifestasyon, met bann moun nan lari epi aprè sa nou pran pretèks se nou ki pa renmen prezidan epi ki bagay, se 1000 goud n ap defann. Kounye a menm 1000 goud la tounen frèt pou l kale nou. Reginald Boulos, Dimitri Vob, Reynold Deep, Beauchamp, Chérif Abdallah, Don Kato, Youri Latortue, Nenel Cassy, Lutz Quitel, Bertho Dorcé, m ap tann Pierre Espérance pi rèd. M tande vòlè yo Don Kato a ap pale yè swa ou rele nan emisyon epi m wè moun epi m wè radyo ap kite malpwòpte sa ap pale nan figi moun toujou. Si te gen lajistis an Ayiti, lè Kanada fin pran sanksyon kont nèg sa yo avèk Etazini plis Repiblik Dominikèn, sa pou yo ta fè? Pa pou yo ta tou mete manda dèyè nèg sa yo, tou arete fout yo nan penitansye nasyonal? Aprè sa, menm si Ariel Henry poko, yo poko vle met Ariel Henry nan lis sa, Ariel Henry se nèg ki t ap nan tèt lis sa, si l pa t premye minis. Malerezman, se bagay, se asasen sa yo menm ki te met Ariel Henry kòm premye minis. Nèg yo, moun yo rele Core Group yo, yo ti jan krent jodi a pou yo tire Ariel Henry nan figi moun pou wonte. Men jodi a la, ki moun, kisa Ariel Henry ap regle pou peyi a? On mèd. Donk, jodi a nou konprann aklè sa sa vle di kounye a, sa vle di sanksyon. E m te toujou di sa, Repiblik Dominikèn se yon, se yon, se yon, kòman m kab di sa, se youn nan peyi ki rann ensekirite a, ki rann Ayisyen envivab nan Ayiti, se Repiblik Dominikèn. Paske nou gen fwontyè avèk yon sèl peyi, se Repiblik Dominikèn. Donk sa vle di, tout sa l wè k ap bay malpwòpte wè k ap pase anba a, lè yo fin touye yon moun anba a, oubyen yo fin kidnape yon moun, yo fin pran bann lajan, yo just pase sou fwontyè epi ale. Aprè ou tande yo pran avyon Punta Cana oubyen kote sa, ki kote sa, ou tande yo pran avyon y ale y al fè tour Etazini. Sa vle di, Repiblik Dominikèn se youn nan sous de sekirite an Ayiti a. Bon, kòm kounye a m wè yo kòmanse frape, donk m ap tann yo frape. Men m souvan di sa, gon grenn moun yo mete nan lis la, mwen m pa di yo byen mete, m pa di yo mal mete tou. Men gon grenn moun, m ap mete pwen dentèwogasyon devan non l, ki se Gracia Delva. Chantè, konpozitè, one, big maker. Donk sa, mwen menm, jiska prezan, m nan dout avèk bagay Gracia Delva. E mwen m souvan di yon nèg sa. Depi w bezwen moun an Ayiti, pa antre nan politik. Depi w bezwen avèk rete avèk santiman w antanke moun, pa antre nan malpwòpte politik, paske depi w nan politik Ayiti, tout malpwòpte, tout chyen ka ranse avè w. Paske imajine w, yon nèg depi 91, 90 k ap fè, se konsa, se konsa, DJ Perès sou nan Zenglen k ap fè lajan, Jodi a m pa kwè se yon nèg te ka met non l nan voksal, voksal politik fè yo vin akize misye, vin sal misye, donk misye vin pèdi tout kredi l. Sa ap vrèman fè m mal paske Gracia Delva pa ta merite sa. Men anyway, gen de bagay, depi w met tèt ou ladan yo, y ap toujou ranse avè w. E konsa sa ye. Sa byen fè m mal, men il faut le faire. Ou konprann sa m di w lan, fòk gen egzanp ki trase. Donk, si Gracia te konnen se kalite bagay sa yo, politik t ap vin kite pou li, m pa kwè l t ap foure tèt al nan politik. Men malerezman, petèt li pa t konnen. E m toujou di nèg yo sa, depi w tande politik Ayiti, se bagay sal. E moun sal ki fè politik ann Ayiti. Politik ann Ayiti pa gen moun pwòp ladan l, annik moun sal. De vagabon, de vwayou, vanipye. Paske, yon nèg k ap fè peyi, ou pa ka pran Don Kato, yon kokorat, nèg ki nan baz Kamewoun tout ap bay bandi zam, pou al pran Don Kato, Nenel Cassy, pou al met senatè repiblik. Donk se vrèman tris. Kòm se Preval ki t ap bay piyay sa yo nan inite, bay sa yo bagay, sa fè vakabon sa yo gen chans sa yo. Paske, al pran vye John Joseph Joël, nèg vye bay nèg Site Solèy, vye vòlè, kidnapè Site Solèy, al mete senatè. E sa k pou rive nou? Pa bwa nan mouda nou. Zafè k gaye nou, na degaje nou. Bann lafrik, bann lavoum pou nou tout. Nou fin touye Jovenel, kounye a, men peyi a tounen lanfè nan men nou. Na degaje nou. Epi nou aksepte Ariel Henry. Jij Garry Conille di klèman Ariel Henry avèk jan lagè sivil patisipe byen e bèl, patisipe nan asasina Jovenel Moïse jodi a jiska prezan. Ou wè n ap achte figi Ariel Henry, n ap achte figi. N ap achte figi Ariel Henry, moun ki te vin fè yon bagay pou nan peyi a, nou touye l, epi n ap achte figi Ariel Henry, n ap achte figi yon malpwòpte, yon asasen, epi nou pa janm leve nan mouda l pou nou di ban nou peyi a, bat talon ban nou peyi a, bann restan moun. Bon na degaje nou. Bay Ayiti m près, m près, m près fè pede gade malpwòpte peyi konsa, ok. M al fout fè wout mwen. Bann chyen. Bann chyen dòm. Nou fout asasine Jovenel Moïse pou granmesi. Pou granmesi nou touye nèg la. San prèv, san anyen, nou sèlman chwazi nou detwi l, nou fin detwi l aprè nou touye l. Bann rèstan moun. Ok? Se dekourajman menn. Se dekourajman lè yon nèg ap gade eta Ayiti vin tonbe la. Tandike nou te pran pretèks kòmsi se Jovenel Moïse. O si Jovenel pa ale n ap mouri o, si Jovenel pa ale n ap mouri o. Jodi a Jovenel ale, mwen, e kounye a m wè lanmò a nan mouda nou. Konprann? Sa byen fè m mal. Sa pa fè m mal kòmsi pou moun k ap soufri an Ayiti non. Ki mele m avè nou? Bon, bon nou ki te kanpe king a lagachat nan dèyè Jovenel. Nou, wè a grangou prèske touye nou. Ki mele m avè nou? Sa fè m mal pou Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse al mouri pou on nasyon sal, on nasyon sal, on pati san pidè, on bann salòp. E pou Jovenel Moïse ki m fè m mal. Aprè sa, ki mele m avè nou? I don't care about Ayisyen, man. Ok?